Bonjour, bonjour, bonjour mes amours, bonsoir si videyo sa rive sou ou nan aswè. Jodi an m vrèman kontan pou m pote ti refleksyon sa pou nou sou renmen e apresyasyon. Youn nan bagay ke nou dwe konnen avan m ale pli lwen se ke renmen se baz kreyasyon, paske si Bondye pa t renmen lòm malgre l fin kreye nou, li wè eta nou, pa rapò avèk peche adamik lan, byen nou pa t ap la ankò. Espirityèlman palan, nou pa t ap sou sifas tè sa. Ebyen, lè m ap gade, de jou an jou, apresyasyon youn pou lòt ap diminye, renmen youn pou lòt ap diminye, respè youn pou lòt ap diminye, tou senpleman paske moun ki anfas ou a, ou jis pa renmen tèt li, ou jis pa renmen fòm vizaj li, ou jis pa apresye l. Ebyen, mwen vini avèk videyo sa, e m ap vini avèk plizyè kapsil videyo sou paj pa m nan, sou yon grenn mo, e grenn mo m pou jodi an se renmen. Mwen vin di w ke li bon pou ke nou renmen youn lòt, li mye pou ke nou apresye youn lòt, li mye pou ke nou konsidere youn lòt, paske nous sommes tous des humains. Nou vini sou tè a pou yon ti bout tan, nou pa vin rete pou lontan. E se sa anpil moun defwa pa pran tan yo pou yo reyalize. Nou pa rann nou kont ke lavi se yon kado ke Bondye ban nou. E nou vini pou yon ti bout tan, tan ap pase yon moman. Nou plis pran tan pou n kritike moun ki bò kote nou an olye nou apresye l, olye nou renmen l, olye nou ancheri l. E yon fwa moun sa deplase, lavi pran l, lavi kite l ale, mouche lanmò pase pran l, se lè sa nou pran tan nou di, oh, m te apresye ti dam sa, m te apresye mesye sa, li ale twò bonè. Mwen renmen l, mwen regrèt li. Men èske w te janm pran tan pou te renmen l? Èske w te janm pran tan pou te apresye l? Èske w te janm di l ke w renmen l? Jodi an, m ta renmen chak grenn moun ki tonbe sou videyo sa, pran tan w pou reflechi ak sa m ap di a. Nou se kreyati Bondye. Bondye kreye nou a imaj li. Donk, pa pran tan w pou ap kritike yon moun, pou ap di l ke l pa bèl, nen l gwo, zòrèy li gwo, je l gwo, li gen gwo bouch, li gen gwo dan, ou pa renmen fòm kò l, ou pa renmen li, li gen fòm boutèy malta, li gen fòm kawòt, li gen fòm krapo, li dis, li dat. M konnen defwa, paske nou bezwen ri, nou bezwen distrè nou, gen de bagay ke nou chwazi repete. Men, sa w ap panse tou ba, pito w kite l anndan kè w, pa repete l. Paske li fè plis mal ke byen lè w lage yon move bagay nan lestomak yon moun. Ou pa rann ou kont, gen de grenn pawòl ke w konn fin di yon moun, ki jan ke li kapab al boulvèse lavi l, ou menm ou stil byen, paske sa w fin di an w di l, ou kare. Men moun nan, lè l rive lakay li, oubyen lè l rive nan travay la, oubyen lè l rive whatever kote l rive, lè l fin jwenn grenn mo ke w lage nan lestomak li a. Kòman l boulvèse l, kòman l kraze l, kòman l demantibile l. E gen moun ki ka rale menm yon mwa, menm yon ane avèk yon grenn pawòl, lè w lage nan lestomak li, sitou si l pa gen estime de soi. Si l pa t renmen tèt li, li pa t valorize tèt li, li pa t konprann tèt li, li pa t apresye tèt li depi avan, ebyen grenn mo ke w lage nan lestomak li an kapab fini ansanm avèk li. Gen moun ki detwi tèt li poutèt yon grenn mo ke w lage nan lestomak li. Gen moun ki desann moralman poutèt yon grenn pawòl ke w di de fizik li. Èske w te konnen mwen menm ansanm avèk ou, si Bondye te ban nou opòtinite al nan faktori imen an, pou n t al kreye kò nou avan n vin sou tè a jiskaprezan, nou sòm an 2024, nou pa t ap ko vini? Non. Pa gen pi fò nan nou, 99 pousan imen tèlman ne ensasyab avèk peche adamik ki anndan l, nou pa t ap janm ka vini. E nou pa t ap janm gen chans pou n ta pwofite de lavi sa ke Bondye ban nou an, ki si bèl, ki si agreyab, ki gen anpil valè, lavi. Sa vo lapèn pou viv li, malgre difikilte. Ya. Bondye t ap ba nou opòtinite, li mete souf la, li mete nanm nan, epi l di nou, antre nan faktori imen an, al fè zye w, al fè bouch ou, al fè nen w, chwazi zòrèy ou, chwazi fòm vizaj ou, chwazi kòpilans ou, chwazi fòm tete w, chwazi gwosè peni w, chwazi gwosè dèyè w, chwazi fòm pye w, chwazi de A a Z, ki se imen. Nou pa t ap ko vini, paske nou tèlman ensasyab. Nou tèlman ta pral pran tan pou n ap fòme zye, pou n ap fòme sousi, pou n ap fòme chak pati nan kò nou, nou pa t ap gen opòtinite. Aprè tout deseni sa ke lemonn egziste, nou pa t ap ko vini. Paske nou ensasyab. Men piske Bondye pa ban nou opòtinite sa, se li k kreye nou a imaj li. Se li k kreye nou avèk entèlijans pa l. Respekte tèt ou e respekte moun ki bò kote w la. Moun ki bò kote w la pa t ap janm sanble avè w. Paske nou dwe diferan pou lavi gen sans. E se sa k fè nou chak gen opinyon diferan, paske si nou pa t gen diferan opinyon, lavi t ap san valè. Donk, mes amours, silvouplè, mwen vin aprann nou jodi a, mwen vin raple nou jodi a, pou nou renmen youn lòt, pou nou respekte youn lòt. Poukisa machin nan ap banm bri sa? Pou nou valorize youn lòt. L ap pi bon konsa. Paske nou pa kreye tèt nou. Se Bondye ki kreye nou. E sispann kritike lòt la paske l kout. Sispann kritike l paske l wo, sispann kritike l paske l fat, sispann kritike l paske l wouj oubyen paske l twò nwa. Li pa t ap janm ka menm jan avè w. E ou menm non plis, ou pa pafè. Nous sommes tous créatures de Dieu. Renmen youn lòt, respekte youn lòt, apresye youn lòt, ancheri youn lòt pandan ke l sou tè a. Pa tann se lè l pa la pou di ou regrèt li, ou sonje l, si l te la ou t ap. Non. Konbyen moun ki gentan devanse w e ke jounen jodi a ou wè si l te la ou t ap ba l yon bèl akolad? Ou t ap ba l yon bèl bizou? Ou t ap pran tan w pou te respekte l paske w pa t janm te respekte l. Sispann kritike youn lòt. Apresye youn lòt pito. Paske nou pa t ap janm kapab menm. Nou tout pa t ap janm ka sanble. Lavi pa t ap gen sans si nou tout te inik, ini. Paske chak grenn moun inik nan fason pa yo. Men si nou tout te yon sèl fotokopi, kòm si se yon inifòm ke w fè, si nou tout te inifòm, lavi pa t ap gen okenn sans, pa t ap gen apresyasyon, paske ou egzakteman fotokopi m. Donk jodi an, Chèf Èv oubyen Manmi Voun pase vin di w, respekte moun ki bò kote w la. Respekte kreyati Bondye. Paske se pa moun nan k fè tèt li e l pa t ap janm chwazi fè tèt li konsa. 5 dwèt yo diferan, yo chak gon gwosè, yo chak gon longè. Men si yo tout pa kole, yo p ap ka kenbe anyen ansanm. Mwen bezwen w, ou bezwen m, ou bezwen l, nou tout bezwen lòt. Imen nou ye, respekte kreyati Bondye. Paske se pa nou k fè tèt nou, se Bondye k fè tèt nou. Sispann kritike moun paske w pa pi bon ke lòt la. Paske nen w pwenti, men w ka gon lòt defòmasyon anndan w. Ou ka gon lòt bagay ke lòt la petèt pa apresye anndan w, men li jis viv avè l, li respekte w. Ann aprann respekte youn lòt. Ann aprann renmen youn lòt. Ann aprann cheri youn lòt. Konsa lavi va gen plis sans. Kritik ou fè a, li desann valè w lè w panse w kritike yon moun. Lè w panse ke ou kritike yon moun se yon bon bagay, paske w santi ou menm ou gen si grand valè nan zye pa w, men w desann estim de swa w paske gen grenn mo ke w repete ak bouch ou. Gen yon jan ou desann yon moun avèk yon grenn pawòl nan bouch ou. Li pa fè de ou menm yon moun serye, li pa fè de ou menm yon moun ki edike, li pa fè de ou menm yon moun ki gen valè. Ann aprann apresye moun, ann aprann valorize moun, ann aprann bay moun valè. Se te grenn mo pa m pou ou jodi a. Renmen, akseptasyon, apresyasyon, youn pou lòt. Paske nou p ap janm ka menm. Nou tout kreye à l'image de Dieu, men nou tout diferan. Donk mwen p ap janm ka menm avè w. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè. Mèsi paske w ap mete l nan favori w. Mèsi paske w ap pataje l. E mèsi deja paske w ap reflechi sou ti grenn mo sa ke m pataje avèk ou jodi a, ki se renmen. Babay tout moun. Je vous aime.